Atros zanmi m, Big Jim, Pikan, Master Preacher, Big Jim parese, bèl rapè k parese. M ap tann ou pou m plan vant ou sou yon track. Sèl sa m ap di w, pandan tout sa w ap di a, m di w sa deja depi m. Pandan w ap pale a, di moun yo prepare kò yo pou achte mizik la paske se Fred Hype k ap pwodui mizik sa, e Fred Hype k ap fè beat la, mwen menm Big Jim. Ah, sa vle di l nan wout? L ap travay, l ap vini, poze w. Ayayay. Ayay. Mwen menm yon album ta renmen nou fè epi nou tou prepare yon toune menm. Mwen yon album. Paske m di w si se yon grenn track, si se yon grenn track Big Jim ap chire w, m di w sa deja. Non, yeah. Men sa m di w ant Big Jim. Gade, ou konn kijan yo rele m, ou konn kijan yo rele m, m pral ba w yon bagay pou w kapte. Ou wè si w wè mizik Gangster SAL la? Yeah. Ou wè mizik sa? Yo rele m Enprevi. Sa yon rapè pè fè e li m fè. Ok. Al tande SAL la wap wè gon kote m pran 2 bar san m pap di yon mo avèk pop. Non, ou fè sa plizyè fwa man. Ou fè sa nan yon mizik. M toujou di yon nèg sa pou mwen sa k atis la. Lè w di, m ap tchoup tchoup tchap tchap pwen pwen m devan. Sa pou yon nèg ou panse yon bagay konsa avèk onomatope sèlman sa. Fòk ou fou, tèt ou pa ka dwat. Tèt ou pa ka dwat pou panse sa. Epi onomatope yo gen sans. M ap tchoup tchoup foup foup. Moun gentan wè de kisa w ap pale la, se yon pawòl. Wi, ou gentan wè de kisa w ap pale. E m toujou di yon nèg sa menn, rap avan tou se metafò, se pa kalanbou. Lè yon nèg ap fè kalanbou la, bon kalanbou la li menm ou konn pwoblèm mwen avè l, li fò sonnen, li gon monotoni menn, e pwoblèm sa m gen avè l. Ki fè m pa renmen l twòp. Ou konprann, se plis metafò. Men ou pa di m non, ant Big Jim avèk Wendyy kiyès ou panse k ap pi fasil pou oubyen kiyès ki ap pi difisil? Ah monchè mwen menm nenpòt sa yo ban mwen an m ap gade baz yo Gandhi depi m jete 3 kout wonm nan m rale yon sigarèt la kaka voye. Non, ou poko janm reponn. W ap reponn mwen dwat. Ant Big Jim avèk Fantom, ok, kisa ou panse ki pwen fò Big Jim? Bòdè, Big Jim, Big Jim gen ti punchline, men Big Jim pa gen flow. Ou genlè etidye advèsè a. M pa di wi. Ah, paske sa m di w nenpòt nèg. M pral ba w Wendyy, Wendyy. E Wendyy li menm? Wendyy li menm, m wè rap pike devan, sa pa pou Wendyy. Èske ou vle m di w sa k rap pike devan an? Yo di nou se gang. Pandan rap nou gou tankou zikann, beat k ap pike devan. Yeah, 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 yeah. Like hardcore. Wendyy, yeah, Wendyy gen beat 1, 2. Yo wè la, l ap plen moun do. Balon pike devan pati. Ou wè mwen menm, al tande anpil nan mizik pike devan Barikad yo, w ap wè sa m fè ladan yo. E, wi, lè l ap koute. Gon lòt avantaj ankò m ap gen sou Big Jim. M ap travay chak jou. Rap se tankou matematik menn. M ap travay chak jou, malgre wè m malad la, m ap travay. Antouka, e, bon, mwen, se sa m ap di w, se sa m ap di w, pandan tout sa w ap di a, m di w sa deja depi. Pandan w ap pale a, di moun yo prepare kò yo pou achte mizik la, paske se Fred Hype k ap pwodui mizik sa, e Fred Hype k ap fè beat la, mwen menm Big Jim. Ah, sa vle di l nan wout? L ap travay, l ap vini, poze w. Ayayay. Ayay. Mwen menm yon album ta renmen nou fè epi nou tou prepare yon toune menm. Mwen yon album. Paske m di w si se yon grenn track, si se yon grenn track Big Jim ap chire w, m di w sa deja. Bon, al kwè l, al kwè l, nan konbyen track ou wè yo konn mete m nan yon grenn track ou wè moun chire m? M pral ba w yon bagay m fè. Men, si w pa ka vle bay respè sa la, ou p ap bay li ankò nan Gandhi. Al tande Lig dè Chanpyon, tout nèg ap rap, rap nèt. M pa fè anyen non, m just pase. Finga tankou brezilyen yo. Jeneral 5 etwal. Manifès sa sèlman m kraze yon mizik wi baz. M pa bezwen anpil ba sèlman m ap kraze l wi.